konnen gen moun pa gen anyen w ba li l pap manje. Èske w se youn nan moun sa yo? Ann di konsa ke w al nan yon konkou. Yo ba ou yon pla krapo ak 5000 dola. Yon pla ravèt ak 10,000 dola. Yon pla krikèt ak 2000 dola. Ok? Pla ki pi piti an se pla krikèt lan. Dezyèm nan se pla krapo a ki se 5000 dola. Epi pla ravèt la 10,000 dola. Nan tout pla sa yo, kiyès ladan yo ke w ap pran? Èske w ap deside di ou pa vle youn ladan yo? Ou dimwens, èske w ap chwazi youn ladan yo? Si w ap chwazi, kiyès w ap pran? Sa ki 10,000 dola, ou konnen sa ki 10,000 dola, se 10,000 dola ravèt, wi. 5000 dola se yon pla krapo. Epi, pi piti an se krikèt la. Kiyès w ap pran ladan l? Bon, m pral montre nou yon bèl pla krapo pou di mwen èske w t ap manje pla krapo sa a. Ok? Epi sa pral ede w deside kiyès ou t ap chwazi. Epi mete repons lan pou mwen anba videyo a. Ok? Ban m montre nou. Men, gad kòman yon krapo ouvè pye l, mezanmi. What? Wouch! Fò ta di krapo a nan leve fè. Bagay serye, krapo sa pa fouti pa nan leve fè. Èske w t ap manje krapo sa a? Jan m wè yo, krapo sa a ouvri pye l la. Èske w t ap manje l? Ou dimwens ou t ap prefere pran ravèt la? Kite yon ti kòmantè pou mwen. E pa bliye abòne sou chanèl lan. Epi, si se nan YouTube ou ye, pa bliye pou subscribe. Epi klike ti klòch la, ok? Epi n a wè ankò.